Bon, kòman nou ye? Chanèl sa kreye pou yon rezon ki trè senp. Aprè anpil nan nou fin montre m sipò ke nou bay a pwojè m yo sou lòt platfòm tankou TikTok, mwen deside kreye chanèl YouTube sa yon fason pou pi byen fasilite travay la. Lè mwen kreye yon istwa pa egzanp, kòm mwen poste nan plizyè epizòd, gen anpil moun ki wè kòmansman an men ki pa rive wè fen an, malgre yo t ap tann fen an. Rezon an se paske sou lòt platfòm sa yo, le pi souvan se yo ki pwopoze nou sa n ap gade yo. E pafwa gen kreyatè nan de seri de peryòd, yo pa mete videyo yo an avan. Sa ki vin fè malgre gen anpil moun ki ap tann rès videyo yo, yo pa rive jwenn yo. Nan sans sa, chanèl YouTube sa kreye. Tout istwa ke m ekri, tout lòt gwo pwojè ke m ap fè, m ap pibliye yo an entegralite sou YouTube la, bò isit lan la, dabò, avan ke m pibliye yo sou lòt platfòm tankou TikTok avèk Instagram, pa epizòd. Konsa n ap evite tout pil pwoblèm ki genyen yo. Deja mwen remèsye tout moun ki pral abòne a chanèl sa, kit se moun ki te sou lòt platfòm yo ki vin rejwenn mwen bò isi an la, e kit se moun ki apèn dekouvri m bò isi an. Aleyèm nan se yon pwojè ke m anvi rive lwen ansanm avè. Ni nan kesyon blag, ni nan kesyon istwa. E sa ap fè m anpil plezi fè tout pakou a avèk nou bò kote m. A la pwochèn pou nouvèl videyo ke m pral poste sou chanèl sa a. Avanti an kòmanse bò isit lan tou. Let's go!